M ap salye tout moun. M panse nou konn vwa sa deja e gwo lwa. Apati de demen si Dye vle lendi a, m konseye tout malere, malerez, nèg yo ap pwofite pran angajman sou do yo toujou ap pran pou elib. Di malerez pa ka evakye aktivite yo bagay pandan nèg yo fin bwote tout sa peyi a te gen pa ret anyen pou ni malere ni malerez. Ok, tout moun ret lakay nou demen lendi a. Ok. E m ap fè yon rapèl pou nou, nèg polis yo. E nou deklare batay la avèk tèt nou, ok. Pa t gen okenn mafya ki te gen pwoblèm avèk lapolis. Nou menm nou chwazi goumen avèk mafya, mafya ap goumen avè nou tou jan n bezwen l lan. Paske nou vle kenbe oligat yo la, yo p ap ka ret la. N ap dechouke ak tout oligat yo, ok. E n ap batay toutan batay la pa sispann. Apati de demen si Dye vle lendi a, nan non Viv Ansanm, nan non tout jeneral geto katye popilè yo. E lapolis la nou estime ke li asasine twòp pitit popilasyon an nan katye popilè yo. Nèg yo ap antre nan mache, nèg yo ap fizye tout moun, chofè moto ap mouri. Nan mache anba kwa de misyon moun ap asasine, nèg yo ap tiye moun tout klèsin, moun pa ka pase bò bim nan. Zak sa yo, nou p ap ka sipòte yo. Nou gentan wè pa gen dwa de lòm ki pou pale, pa gen anyen, pa gen anyen ki pou pale kont zak sa yo. Nou menm, nou pran desten nou an men, nou pral goumen kont sa. Jodi a, m ap raple nou, m ap tou fè nou konnen, depi w se madanm yon polisye, ou se kouzin yon polisye, ou se zanmi yon polisye, ou se fanmi yon polisye, menm jan lè yo jwenn fanmi nou, yo pran yo, yo fè yo peye, yo fè yo peye sa nou fè. E menm jan tou nou pral fè fanmi polisye yo peye sa polisye yo fè. Polisye yo asasine twòp moun nan katye popilè yo. Depi se yon polisye ki fè pati de inite k ap fè abi yo, yon moun ou se ti mennaj li, ou se ti zanmi l, depi w santi yo di w gon moun nèg Viv Ansanm dèyè tèt ou, konnen bal tèt w ap pran. Pitit polisye, manman polisye, ti zanmi danfans polisye depi w toujou gen dyalòg avè l, Viv Ansanm, nou gen pwoblèm a Viv Ansanm an jeneral, mesye, ok. E jodi a la, pandan se tan yo konn ap trete nou kriminèl, nou gen yon pakèt raben nou konn fè, malgre lapolis la toujou ap arete yon pakèt inosan, yon pakèt moun ki pa konn anyen, pandan lapolis la li menm dèfwa l konn ap tcheke nimewo nou, lè l an sivil pou l pase nan perimèt nou yo, nou menm nou toujou ba l pase, pandan nou menm, lè yon moun yo jwenn nimewo telefòn nou sou telefòn li, yo asasinen l, yo pran l, yo vide, yo tire l. Lapolis la rive yon dènye kote, l tèlman vin rive nan yon faz, nèg y ap jere dosye kriminèl yo, menm polisye menm jan a nèg yo, nèg yo tiye, nèg yo pa nan rans la. Sa vle di si yon moun ap gade pou wè polisye a badj nan men l, pou yon nèg ap kanpe blende l ap pran l pou l al fizye l, l ap boule l, m pa bezwen di nou kisa ankò yon polisye p ap fè. Ok, jounen jodi an la jan polisye yo deklare gè avè nou, nou menm n ap goumen kont yon sistèm oligat ki pa bon, ki kowonpi. Nèg yo antre Petyonvil avèk blende yo, nèg yo tiye yon pakèt moun. E nèg yo lè y ap goumen avè nou, yo pwofite boule bagay malere, malerèz pou yo fè kòmsi se nou menm. Sa vle di kòb nèg yo bay nèg yo, nèg yo ap fin depanse yo ka vin kraze katye popilè an pandan n ap revandike dwa nou. Pèp la tout moun konnen alfabetizasyon pa t rive sou twòp moun e l pa t gentan fè wout pou l te fè a. Gon pakèt nan popilasyon an, se sa moun ap di, se li y ap konprann. Yo fè yo konnen nou menm nèg a zam, pawòl nou yo pa gen dwa tande l, yo pa gen dwa viv avè l poutan manti. N ap viv nan bò kote popilasyon an. M ap tou raple nou, nou menm polisye yo, nou pa rete Bèlvil, menm ke n ta ret Bèlvil, menm ke n ta ret Vivlin Michèl, menm ke n ta ret kot boujwa yo ye a, nou pa gen kòb pou n ta peye elikoptè 15 mil dola ameriken pou al avèk fanmi nou. Fanmi nou toujou atè a la. Depi demen si Dye ve batay, mache pran zanmi polisye, fanmi polisye, pitit polisye, madanm polisye ap kòmanse. Jan nou fè l la n ap jwenn repons lan konsa. Nou detwi lavi twòp moun nan katye popilè yo mesye. Nou mechan anpil e m ap fè nou konnen menm jan n ap di geto a kriminèl la, geto a chaje nèg ak sèvo ladan l, nèg ki gen kapasite, nèg ki gen bon sans de responsabilite. Pèp ayisyen m swete nou pran nòt. Apati de demen, yon moun ou nan lari, pa vin al pran pòz plenyen sou rezo. Dayè rezo a pa fè okenn moun briding. Paske yon pakèt visye, yon pakèt vòlè ki kanpe a oligat yo, k ap distribiye yon pakèt vye mansonj kont Viv Ansanm sou rezo a. M ap di nou, yon moun ki pran lari, sa a se vi prive w. Nou menm anndan katye popilè yo la, n pran desten nou an men. Sa k ka pran manchèt ap pran manchèt, sa k ka pran zam ap pran zam, sa k ka pran bout baton ap pran bout baton. Dayè, fanmi nou mouri twòp, madanm nou, pitit nou, zanmi nou, moun k ap vann nan kominote nou an, machann dlo nou yo, ti machann a bourèt nou yo, lè yo nan lari an, nèg yo asasine yo ak blende yo twòp. Pandan y ap di e nou menm, pandan je popilasyon an wè, li pa ka pale. Jodi a batay la deklare nan non tout jeneral baz ki fè pati Lwès lan. Batay lan deklare. Lapolis mande l, enben y ap jwenn li. Apati de demen, nou pral kontwole pou n wè. Yeah, Viv Ansanm avè nou, kiyès ki ka fè plis mò, ni plis krim. Kòm chèf de lapolis la ba nou lòd pou n asasinen popilasyon an, enben Viv Ansanm tou li menm pral bay popilasyon de bò kote pa nou nan katye popilè yo lòd tou pou n asasinen moun k ap vin asasinen popilasyon an. Oke, e sa m te vle fè nou konnen.